An, nou konnen, mwen toujou ap travay pou m pote bèl ti videyo pou nou, e videyo ki vrèman enpòtan. Ou gen Telegram, pa vre? Bon, ok, ban m di w yon bagay. Jodi an la, nou pral aprann nan videyo sa kòman pou nou kapab telechaje videyo sou Instagram san ke nou pa itilize okenn lòt aplikasyon. Apati de Telegram epi Instagram, epi nou pral montre nou kòman pou nou fè pou nou telechaje nenpòt kèl videyo. Dakò? Donk, an nou pran yon ti poz pou nou envite tout moun, kèlkeswa moun ke ou ye an, si w poko abòne avèk paj sa a, ki se Ams TV, n ap ankouraje w fè sa kounye a pou w pa rate okenn nan nouvèl videyo ke nou pral poste sou paj sa a. E n ap deja remèsye tout moun tou ki deja pran inisyativ yo abòne avèk paj nou an e yo sipòte nou, yo toujou kòmante e pataje, lese yon like. Mèsi a ou menm. Donk, kèlkeswa kote ou jwenn posibilite pou tande nou, swa sou Facebook, Instagram, oubyen Twitter, oubyen TikTok, n ap ankouraje w like epi ede nou pataje videyo a. Donk, kisa nou te di? Nou pral montre w kòman pou fè pou w kapab telechaje videyo sou Instagram san ke ou pa itilize yon aplikasyon. Dakò? Ou gen Instagram deja? Ebyen, ok, nou prale. Ann chèche Instagram sou ekran telefòn nou an. Nou klike la sou Instagram. Ok? Nou prale sou Instagram dirèkteman. Lè n rive sou Instagram, ann pran le ka, m gentan gen plizyè videyo la. Nou gen ti videyo sa, sa n ap fè? N ap klike. Ok? Nou gen ti videyo sa deja, donk kisa nou fè? N ap gade piti sa k ap danse, men kisa n ap fè? Nou pral klike kote ki make 33 000 lan. Kote 33, 383 000 lan. Sa vle di kote ki make pataje a. Nou lè n fè sa, nou wè yon kote ki make Threads, bagay sa se yon aplikasyon, m pa ankouraje pèsonn moun antre la, dakò? Ann antre kote ki make kopye enlase a. Epi nou kopye enlase a. Sa vle di nou kopye link lan. Nou wè l kopye. Epi kisa nou fè? Nou sòti, epi nou prale sou Telegram. Lè w antre nan Telegram, kisa w ap fè? W ap chèche nenpòt ki zanmi, dakò? W ap chèche nenpòt ki zanmi, epi w pral fè sa m pral di w la. Ok. Kounye a la, m klike la. M klike sou moun sa, epi m kopye lyen an la. Kounye a, lè m ap kopye lyen an la, nou wè kote ki make egal la, oubyen, men ni, m mete lyen an la. Epi kounye a m ap swiv. Kote ki make //ww pwen Instagram, blabla, et cetera. Epi kote anvan Instagram nan, n ap mete de, de, de fwa. Epi nou mete l la. Kounye a la, videyo a vin parèt sou ekran telefòn nou an. Kounye a, pliske videyo a vin konsa, ebyen kisa n ap fè? N ap klike nan videyo a kòmsi pou nou li l sou Telegram. Pandan nou fè sa, epi nou prale egzakteman, kounye a n ap make kote ki make anrejistre videyo a nan galeri a. Kounye a yo di por favor espera que la video se descargue. Sa vle di, fò nou tann videyo a li menm, li fin telechaje nèt pou nou kapab fè sa. Li trè fasil wi. Nou wè kòman l fasil? Li trè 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 fasil. Donk, kounye a la, n ap espere videyo a gentan fin telechaje. Si l fin telechaje, epi n ap klike kote ki make enregistrer dans la galerie. Vwala, videyo a la, l ap anrejistre nan galeri. Epi li fini wi. Kounye a nou pral tcheke pou nou wè èske videyo a pa anrejistre nan galeri nou. Ok? Nou pral tcheke pou nou wè èske videyo a pa anrejistre nan galeri. Nou prale nan galeri dirèkteman pou nou wè èske nou pa wè videyo a. Nou klike nan galeri. Vwala, men videyo a. Kounye a m gen videyo m, m ka fè egzakteman sa ke mwen vle ansanm avèk nou wè videyo a. Men videyo a, m ka pataje l, m ka fè sa m vle ansanm avèk li. Si nou te renmen videyo an, pa ezite abòne, pataje epi kite yon like, di nou kisa w panse tou, sou kisa w ta renmen nou fè yon videyo pou ou, sou kisa w ta renmen nou pote yon rechèch pou ou. Mèsi e babay tout moun, bòn jounen.